Zouti ka toujou vini, men depi l vini l pap tounen vivan. Paske wè la, kote m kanpe la, toutotan zam mwen nan men m, zouti ap vini men l ap moute sou bal mwen. Don't you worry about it. Don't you worry about it. You can live without. Don't you worry about it. Don't you worry about it. Oh, mesye. You can live without. Kijan w ye? Mwen anfòm, gras a Dye, ou menm? Bon, mwen trè byen, gras a Dye. Anfèt, mwen bezwen fè ti pale ansanm avè w, m pa konn si w prese. Bon, e soti m t ap soti, men ou ka di m se kiyès silvouplè, paske m pa rekonèt vizaj la. Se JF Promo. Ok, ok. Oh, ok, ok, ok. Ebyen. Ou ka ban m 2 minit? Pa gen pwoblèm non, m pral pran chèz pou ou. Dakò. Mesye Emson, kijan w ye? M anfòm, m anfòm, gras a Dye. M pa deranje w? Non, si w te deranje m, m t ap di w ale, okontrè ou wè m ba w chèz. Ok, sa fè m plezi. Pa rapò ansanm avèk relasyon ke mwen konnen ke ou genyen ansanm avèk Esther, epi vi ansanm avèk Zouti, m ka di ki pa chwazi bagay la, paske l di madanm li fòk li rekipere l. Kote w jwenn kòmsi tout fòs, kòmsi tout rezistans sa pou w kapab simonte tout eprèv sa yo? Bon, fòs la m ka di l soti se nan lanmou m gen pou Esther. Ok. E jan m renmen Esther m pa vle pèdi l, se rezon sa ki vin fè mwen ret kanpe fèm ansanm avè l e m prè a tou. Lè m di a tou, m prè pou m ale jiskobou, jis pou m gen Esther nan vi m. Waw! Se byen. Paske, ok, lè w di moun nan kòmsi ou prè a tou, kòmsi ou prè pou tiye pou Esther tou? Bon, bon, m pa vle di w sa, men m gentan tiye menm, paske gen nèg ki fè tantativ pou yo tiye m, m defann mwen. Ok, se bon, se bon, se bon. Se sa ke l sipoze ye, paske lè ke w gen yon vrè amou, e nou ka wè sa tou, paske depi lè ke Esther nan lavi w, nou ka di ke lavi w chanje. Nou wè w sou yon lòt fason e nou wè w sou yon lòt ang tou. Totalman. Kisa ke ou jwenn nan Esther ki fè ke m wè kòmsi ou pa pè kanpe devan pi gwo bawon peyi a ki se Zouti? Bon, kisa mwen jwenn nan Esther? Lè m ansanm avèk Esther, li konble tout vid mwen. Mwen santi m alèz. E anplis, se kòmsi mwen a Esther, m ka reyalize tout sa m gen pou m reyalize. Kòmsi m santi m alèz nan yon nivo ekstrèm. Yon nivo ke m pa ka esplike, mo pa ka esplike. Kòmsi, pa rapò avèk sa ke w sot di m la yo, ou fè m konprann ke nan kòmsi nan nivo ke w renmen Esther, e kòmsi m ta di ke w mete Esther an premye plas nan vi w. Donk, èske si w ta twouve w kòmsi nan yon sitiyasyon kote ke ou ta gen pou w chwazi ant vi pa w avèk vi Esther, kisa w t ap fè? Bon, premye sa m ap reponn ou, e m ap toujou priye Bondye pou sa pa rive. M ap toujou priye pou sa pa rive. Men si sa ta le ka, e m panse ke m ap kite Esther viv mwen menm pou m mouri. Bagay serye? Wi, serye. Non, franchman, franchman, kòmsi ou kite m san mo. Kòmsi vi pa w, kòmsi ou prefere bay li kòmsi pou yon fanm. Ya, paske m renmen l a tout kè m. M vle wè l ap viv, m vle wè l erez. Ok? M vle wè l erez. Sa vle di li menm si l vle ale ansanm avè m lè m pwopoze vi m nan, e li k pral konn sa l ap fè, men mwen m t ap bay vi m. Èske avan Esther ou pa t gen moun nan vi w? Ya. Avan Esther m te gen lòt moun nan vi m. Men, lè m vin gen Esther m vin wè kòmsi m potko janm nan relasyon. Paske Esther vin konble tout vid mwen. Esther vin fè m santi ke se kounya mwen renmen. M pa konn si w konprann non, oudimwen si w vle m di w li nan yon lòt tèm. Non, mwen pa gen pwoblèm ansanm avèk ou, mwen cool ansanm avèk ou. Ya. E pou m esplike sa, lòt moun te gen nan vi m yo, mwen te. Nan vi w yo, sa vle di te gen plizyè. M te pase. Omwen 2 ou 3 kèlkonk. Men ou konnen depi e gason yo. Wi, sitou se gason. Men Esther vin fè m pa panse avèk lòt moun. Esther pa t premye, men se li k ap dènye. Ok, se sa. Ok, m kapab di moun ki te la avan Esther la. Ou konprann? Sa di moun ki tou frèch nan vi w lan, ki te nan vi w lan anfèt. E si moun sa ta deside l ta di ke relasyon sa li pa ka kraze, relasyon ke l gen ansanm avèk ou an, li pa ka kraze paske li se ansanm avè w yo kòmsi li wè demen li. E kisa w ap deside fè? Èske kòmsi w ap chwazi repliye. pou w retounen nan ex relasyon ke w te gen avan, oswa w ap kontinye ansanm avèk Esther? Bon, mwen menm espesyalman m pa panse a yon bagay konsa. Paske imedyatman moun nan te soti nan vi m, e pou rezon l te soti a, paske mwen menm m toujou mete m nan yon sitiyasyon kote ke depi m nan yon relasyon, m pa bat pou m fè moun nan, m toujou bat pou e moun nan ki fè m. E si moun nan fè m nou vin kite, moun sa m pa bezwen l ankò. Ok? M pa bezwen l ankò. Sa vle di, e menm lè ke moun sa nou te kite, nou pa t kite pou yon bagay ki twò grav, men piske m vin gen Esther nan vi m, kote ke m wè Esther konble tout vid mwen, m pa ta pral nan, m pa bezwen l ankò. Se bon, se bon, se bon. Se bon. Paske lè mwen, lè m ap gade Esther, kòmsi m ka di, antanke yon moun, kòmsi m ka di, ki pa pè, paske nan sans mwen di sa, e lè m ap swiv kòmsi premye rankont mwen ansanm avèk Esther, se te, e, tou pale, tou pwofite pale m de bagay sa. Kijan w te konsevwa sa lè Esther te ba w premye bizou a? Bon, e depi lè ke zye m tonbe sou Esther a, e kòmsi gon enpak ki fèt. E kòmsi m santi m vibre nan yon nivo kote ke m di, kèt! Sa k ap pase konsa? M fenk wè moun nan epi tou m santi e kòmsi kò m fè chè de poul lè m ap gade l. Kounye a la mwen m di ba e nan tèt mwen, nan tèt mwen tout sa ap pase m di o fò m wè ki sa k dèyè bagay sa. Epi lè l vin mande m èd li, e m ba l èd mwen. Men, oparavan lè l vin fè bizou a pou mwen, m gentan wè se kontantman l ki fè l fè l. Men mwen menm, m gen sa m santi. Men w pa jije l kòmsi w pa wè l, ou pa wè l mal, kòmsi sitou se fi. Okontrè. Kòmsi w potko renmen ansanm avèk li, epi pou w wè moun nan gentan, kòmsi gentan salye l, gentan. M pa t pran sa mal, paske okontrè, nan kè m, m bat bravo paske m di chet, gade pou jan m gentan wè m renmen moun sa epi pou l vin fè aksyon sa, m di oke, m tou sou bon vwa. Kounye a m di m pral rann sa l fè a resipwòk. Kounye a lè m di sa, epi kounye a la m al bo l tou. Men la, li te kanpe m, li poze m kesyon, èske tankou m pa gen, Ou pa gen moun nan m pa gen moun nan vi m. E touswit ke m te gen yon moun nan vi m, moun nan te, moun nan, yeah, moun nan te fè m yon bagay nou te kite, li vin jwenn mwen nan bon moman, epi nou vin avantire nou. Men pou mwen menm, oparavan, m te panse ke se èd mwen li te bezwen, li pa t vrèman renmen m. Lè m vin ap swiv li, m vin wè ke se yon vrè lanmou. Epi tou, m tou di m kenbe l, epi aprè tout pwoblèm sa yo vin ap poze, men pou jan m renmen l, m vin pa fè bak. Ok. E m souvan tande ke yo toujou di konsa, kout foud yo, pafwa yo konn kòmsi debouche sou yon vrè relasyon. Ou konprann? Kòmsi ou fè kwaze moun nan epi se yon kè w bat pou li, kè moun nan bat pou ou, nou avantire nou. Yo souvan di ke relasyon sa yo pa dire, èske w konprann sa m di la? Men pafwa tou sa konn rive ke moun nan kòmsi kout foud la, e li konn debouche sou yon vrè relasyon, kòmsi sa konn dire tout yon etènite. Men kijan kòmsi ou menm ou wè kout foud pa w la? Èske se, ok, èske ou konsidere l kòm yon kout foud anfèt? Paske fòk ou asime l dabò. Bon, men m pa wè l kòm yon kout foud, m wè l kòm yon kado Bondye voye pou mwen. Paske lè m ansanm avèk Esther, m santi m alèz, m santi tout sa m te manke m jwenn yo. E rezon sa fè m wè l kòm yon kado. Wè l kòm yon kado di syèl, yon kado ke lanati ba ou. Lanati voye pou mwen. Sitou kè w te brize. Wi. Epi Esther vini nan bon moman. Ok, kòmsi kisa w konte kòmsi fè ansanm avèk Esther, kòmsi an tèm de pwojè? Bon, nan tèt mwen m gen plizyè pwojè men pou le moman rezon ki fè m poko abouti ansanm avè yo, se pa le fè ke mesye zouti ap ba nou pwoblèm. Nou poko ka stab vrèman. Ya. Nou poko vrèman ka stab, nou oblije ap jere pwoblèm sa aprè pou nou panse avèk avni nou. Ok, se bon, se bon. Ok, m ka di, piske kòmsi zouti ap mennen mannigèt pou l kapab konnen kay ou, e l konn kay ou deja, èske w konprann sa m di w la? So, men, èske w pa konte kòmsi demenaje? Paske m ka di zouti, e si e li pa kòmsi chwazi pran w, èske w wè sa m di w la? E sitou li pa chwazi fè Esther mal. Èske w konprann sa m di w? So, èske ou konte demenaje? Kòmsi jis pou kapab prezève relasyon w? Ok. M te demenaje deja. M vini la, men la, zouti gentan konnen la. Men, pa le fè, ya, men pa le fè ke l konnen m gen zam nan men m, li pa pote boure. Paske l pa konnen kisa m ap mennen dèyè do l. Men li pa pwisan, li pa pwisan non. Men li pa vle pou l pote boure epi tou pou nèg li yo viktim. Se rezon sa. Men m konte chanje la tou paske m gen yon kouzin mwen kote ke m t ap pale avè l. E se tou avan yè la m aprann ke kouzin nan li gen yon ti lyen ansanm avèk zouti, sa vrèman fè m mal. E m poko fin jere sa ansanm avè l. Fò jere sa, fò jere sa, fò jere sa. Wi. Kòmsi, jan m konn tande granmoun lontan konn ap di la, kòmsi m pa vle kòmsi pou se rat kay la k ap manje pay kay la. Èske w konprann sa m di la? E Ayisyen w ye, m panse ke w konprann. Wi, m konn sa, m konn sa. Viv nan kay ansanm avèk Esther la, kijan sa ye? Kòmsi, kisa w fè pou w kapab sibveni ansanm avèk tout bezwen Esther yo? Bon, sa m kapab di, se vre ke nou pa gen gwo mwayen, men m toujou jere tèt mwen yon fason. Paske se an liy m fè tout aktivite m. Gen kèk fichye m konn fè pou moun, m fè CV, m fè yon pakèt bagay. Kòmsi w fè enfografi, bagay di jan? Ya. Ok, men kòmsi w ap travay kòmsi m ta di. Yon antrepriz, e tankou pou wè. Ok. Ou pa fè stil de travay sa yo? Non. Paske w pa renmen yo oswa paske yo pa. Non, ou konnen sitou an Ayiti, travay pa fasil, epi tou m plis renmen travay a tèt mwen. Ou prefere kreye? Yeah. Se byen, se byen, se byen. Kòmsi, pa di m tripotay, e pa di kòmsi m ap rantre nan vi prive w non. Men, paske m ap swiv depi lè kòmsi Esther nan vi w la, m wè vizaj ou yon lòt fason, ou yon lòt fason. Èske Esther konn fè manje? Bon! E. Paske m santi. Ok. Èske Esther konn fè manje? Ok. Pou mwen menm, se moun ki pi konn fè manje nan mond lan. Men, pa kont, m pa konn pou ou menm, si m ta ba w goute l, kisa w ap di, men pou mwen menm, se sa. Èske se lanmou? M pa konnen si lanmou an ki met gou nan manje a, men mwen menm, mwen se moun ki pi konn fè manje. Ou serye? Wi, serye. Sa di, pa rapò avèk manje ou te konn manje avèk ex ou avèk kounye a la. Pi bon manje. Pi bon manje w ap manje. Pi bon manje. Wi, m renmen sa, m renmen sa, m renmen sa, l'amour. So, c'est trop beau, c'est trop beau pour être vrai. So, m renmen sa. Etan done ke mwen wè kòmsi ou vrèman prese, paske mwen plede gade lè la. E m nan poze w kòmsi yon dènyè kesyon, jis avan ke w ale. Ok, m ap tande w. E èske w panse zouti, kòmsi, m pa konnen, m pa konnen ki plan w, m pa konnen kisa w pral fè, men èske w panse zouti ka tounen nan kay sa ke w ye la? Bon, jan ke m te di l deja, zouti ka toujou vini, men depi l vini l p ap tounen vivan. Paske wè la, kote m kanpe la, toutotan zam mwen nan men m, zouti ap vini men l ap moute sou bal mwen. Ok. M ap met bal la dèyè. Ou pa nan rans. M pa nan rans. Kòm nou sot tande kisa mesye Youngson di, li di ke imedyatman ke mesye Zouti ta deside mete pye l nan kay sa, so se sou bal li l pral moute. Ok, m ta renmen ke nou di m, e nan ti chita pale m sot fè ansanm avèk Youngson nan, pwochèn moun m ap gen pou m pran, pwochèn pèsòn k ap gen pou m patisipe a, kiyès moun nou ta renmen ke l ye? Èske se Madam Esther? Èske se Mesye Zouti? Piske m tande se li menm ki bawon peyi a. N ap di m kiyès ke nou ta renmen pran. Jis avan nou ale, m ap di nou yon bagay ki trè enpòtan. Ou menm ki twouve w nan Petyonvil, Tomasen, Dèlma, m ap konseye nou patisipe nan yon gran fòmasyon ke Sterlda Kosmetoloji ap fè le 28 mas, egzakteman nan estidyo Déesse de la Zone nan. Pou yon ti kal kòb. Déesse de la Zone twouve li egzakteman wout de Frères, Dèlma 95. So, mwen konseye nou patisipe nan fòmasyon sa, paske imedyatman ou fin ansanm avèk opsyon ke w chwazi nan Sterlda Kosmetoloji, w ap benefisye yon fòmasyon gratuit sur la prise de parole en public et le protocole. Deja, mwen konseye nou vini nan fòmasyon an, nou p ap regrèt. E yo bay fòmasyon an an liy e konsa tou yo bay li an dirèk. Sa pral depann de ou menm ki pral chwazi ki fason ke w chwazi pran fòmasyon sila. Konsa tou ou kapab kontakte nou nan 37 49 50 52, 37 49 50 52 e 47 88 81 80. Ou menm ki bezwen konn fè tablo pèsonalize tankou tablo PVC, tablo metalik, Lè m pale de tablo metalik, m vle pale de billboard nou konn ap gade nan lari kòmsi ki genyen foto atis yo ladan l, tablo limine. Mwen konseye nou vini nan Zap Academy, ki gen yon gran fòmasyon ke li ap fè le 22 mars 2026, egzakteman nan lokal kolèj Gilbert Albert ki twouve li Dèlma 91. E ou p ap bezwen anpil kòb pou w ka patisipe nan fòmasyon sa a. W ap bezwen 500 goud sèlman pou w kapab enskri e 2500 goud pou patisipasyon. E youn nan avantaj ke w ap jwenn lè w vini nan fòmasyon sa a, non sèlman w ap kapab pratike, w gen ase materyèl pou pratike, e ou gen posiblite pou al lakay ou ansanm avèk èv pou te pratike a. Pou plis enfòmasyon, ou kapab kontakte nou nan 34 59 24 12. Ekri nou kounya pou w kapab rezève plas ou. Mèsi.